Festival Rap Kreyòl ki te fèt yè a, pou ou, konbyen moun ki te gen konsa? 1 500 000! Ok. Wait, men yon ekstrè de pèfòmans Costi J. I got dreams to remember. Aprè pèfòmans Trouble Boy, G-Shit, Roody, kisa w te ka di lòt atis k ap vin jwe yo? Men ou menm, Madam Lasèg, kisa w t ap di lòt atis yo? Ou renmen chante. Donc dans ces cas-là, chante chez toi. Te gen yon goumen nan festival la ki te fèt tou piti, e sa k fè PIC te lage cha a. Nou jwenn yon ekstrè pa koutwazi tou piti de Jean Tony Mixtape e Play Deodora. L S I T I N I.